M sonje lè m ap met gwo dosye deyò, m konn met gwo dosye dwòg deyò. Èske w konprann? Apre ke youn fin voye bagay Mizandemè, m resevwa anpil menas. Nèg k ap di fò fèmen emisyon sa a, ou bay anpil pwoblèm, tèl bagay. Men pa bliye tou, gen anpil nèg mwen fè sik tansyon prèske pete fyèl yo. Èske w konprann? Gen anpil nèg m fè malad depi laparisyon de BBJ Entènasyonal. Zanmi an ekri sou telefòn mwen. Hello Ayisyen frè m kouman ou ye please fè m yon favè sispann lonmen non papa m nan live ou ok please paske papa m fè tansyon li di m li di mwen ou rann lavi li enposib please fè respè ou ok pa site non Ketan nan live ou ankò please se doktè Ketan please mwen renmen papa m anpil pa site non li nan live ou Si ou kontinye, m ap oblije rele w nan kot Ozetazini. Pa site non Ketan, please. M di, mwen ta renmen sa wi pou w ta rele m nan kot Lèzetazini. M di, misye gen, m di misye menm ki gen plent pou li la a Kanada, sa m ap fè avè l? Bon, menm èpòt la la, si l te ka vin, yo p ap ka arete l Ayiti mwen, men si l vin la a, y ap oblije mare l depi èpòt. M di, yon ansyen dilè dwòg k ap menase moun, Mwen pote plent li pou li, kounye a w di w ap rele m nan kot Lèzetazini Damerik. E misye reponn, Patizan, m al fè rechèch sou ou, mwen wè ou genyen menm laj avèk mwen. Ou genyen pitit, mwen rekonèt talan ou, please pa site non papa m ankò. Fè sa pou mwen, silteplè, si w kontinye, I am sorry, m ap fini avè w, karyè w. M di, please fè sa pou mwen. Please, mwen se yon medsen, mwen viv Tampa, Florid, mwen genyen kòlèg travay mwen ki se Ayisyen, sa pa pote m byen ditou lè w ap site non papa m konsa silvouplè bay papa m vag, thank you I love you man. Ayy, ou konn sa m ri nan, ou konn sa m ri nan sa misye ekri yo la a? Misye renmen papa l. Wè, wè, m pa renmen pale de pitit moun ki fè sa k pa bon nan larepiblik. Men m byen kontan misye ekri m. M wè se yon nèg ki saj, ki janti. An menm tan tou, misye menasan. Misye menase m tou wi nan mesaj la la. An menm tan misye janti, li saj la, men li menasan an menm tan. Sa vle di kèk choz. Men ce type là, c'est un docteur, c'est un médecin. Misye repwoche m lefè ke m site non papa l, sa fè papa l, papa l pa ka dòmi, li di papa l fè tansyon sik, m bay papa l anpil pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Ou renmen papa w. Men ou renmen papa w, se konsa tou mwen m renmen pitit pa m yo. Ou konprann? Lè yon nèg ki te yon ansyen dilè dwòg rete l di w, L ap peye avyon first class pou mwen menm jan avèk Jean Johnson te di l la, m ap antre Ayiti, epi l ap voye pran m nan, l ap voye pran m nan salon diplomatik. E misye pa di anyen, pitit la. Misye di ke nan mesaj li yo, mwen kot, mwen konnen kot papa w, kot madanm ou ye al, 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 al travay, mwen konn kot pitit ou lekòl e m konnen nan ki makèt yo al fè makèt. E m ap fann tèt yo pou ou. Misye la li menm kòm medsen, kòm pitit papa, li konnen tout bagay sa yo, m pibliye yo sou Facebook e m pale de yo nan chak emisyon. Misye pa janm di anyen. Èske w konprann? Misye wè m al fè makèt pi rèd, m mache nan Monreyal pi rèd, m al nan tout evènman k nan lari pi rèd, m soti m al nan tout restoran k gen nan kapital la, nan bouk la la pi rèd. M al nan tout kwafè, m ap mache nan tout lari, nan tout kote pi rèd. E m mennen pitit mwen lekòl pi rèd, m al chèche l pi rèd. E m ret lakay mwen pi rèd. Nèg yo voye mizandemen, apre sa y ap pibliye yo sou tout rezo sosyo, tout moun konn kote m rete. Sa vle di, se yon bagay grenn nan bouda k ap fèt, pa gen pè ladan tonton. Si w ap atake, vin lakay. Si w ap atake, tann mwen nan lari. Si w ap atake, vin atake m lè m ap fè makèt tout kote. Dayè m pa mache a moun mwen menm, e pou kont mwen m mache tonton. Sa vle di m ba w tout poul. Si w bezwen fè, fè. E sa l ye. Sa vle di pa gen pè, pa gen pè pèsonn. E jenès peyi a, jenès chawa pete a, fò n kòmanse konprann on ta de trik nan peyi a. Lè w ap fè revolisyon, kite m bay yon ti volim, bay yon ti volim mwen, nan plòs la. Ou konprann? Lè w ap fè revolisyon, ou pa bezwen anpil galil nan do pou w ap fè revolisyon. Revolisyon an gen dwa fèt trankil, menm jan nèg Kebèk yo la, epòk 1960 yo, yo te fè revolisyon yo a. Paske mwen m toujou ap pran egzanp Kebèk pa rapò ak rès Kanada, jan pwovens sa te ye epòk 1960, menm yon bon mo fransè kebekwa a pa t ka di la isit nan lakou Kebèk. Epi vwala de 1960 a no jou, gade pwogrè sosyo yo, gade pwogrè ekonomik yo, e menm pwogrè politik yo! Paske m pa janm wè lidè politik isit, nan seri ap voye gang al touye moun lè gen eleksyon, ou wè bagay la pase swa e avèk anpil respè. Men l pa t konsa. Alepòk tout administrasyon piblik yo, tout gwo antrepriz yo se te pou anglofòn. Men il a fallu des hommes comme René Lévesque, jan nou konn al sou boulva René Lévesque la kote imigrasyon ye anba, kote te yon pakèt gwo biznis ye lòt bon an. Fòk te gon seri de nèg tan kòm Maurice Duplessis, Léo Paredzo tou, kote nou wè ri kote konsila ayisyen an ye anba. Fòk te gen nèg sa yo ki te pou fè kokennchenn revolisyon trankil la. Nèg sa yo pa t nan batay a galil fè makak. Konprann? Men nèg sa yo te mennen yon batay avèk ide, avèk panse. Èske w konprann? Nèg sa yo te mennen yon batay avèk ide. San pale anpil, 1960 jounen jodi a, gade yon Kebèk ou ka konpare a tout vil ki gen sou latè. Èske w konprann? Alepòk lè Kebekwa, lè Kebekwa se te yon pòtè do, wi, se te pòtè do yo te ye. Sètadi ke lè gwo anglofòn ap travay, Kebekwa la pou l pot ti vè dlo konsa pote vini. Èske w konprann? Les Québécois étaient des porteurs d'eau pou nèg sa yo nou wè ki te gwo anglofòn yo alepòk. Sa vle di, nèg yo batay, yo batay, yo met peyi sa kanpe. Lè Kebekwa konn ap vin pale, ap pale vye fo anglè, vye bagay, yo di yo speak right. Lè yo di w speak right, pale blan. Yo vin pale vye bagay kebekwa, sa yo rele chwal, jwal la jan l rele a. Pa vin pale bagay sa yo sou moun. Enben nèg yo met tèt ansanm, men kokennchenn pwovens yo moute la. E menm jan nèg yo pran nou an Ayiti, nèg swadizan sektè prive pran nou, yo kidnape nou, on ti klan, nèg k ap, nèg ki bagay politik nan peyi Dayiti, ti klan sektè prive ap anpil, ti klan politik la tou, li pa wè de twa grenn nèg wi, paske e menm yo menm nan fanmi yo, kouzen yo, kouzin yo, a ti grenn kowonpi parèy yo, yo met tèt ansanm, yo pran politik la an otaj. Epi yo met zam, yo mete tout bagay, tout galil yo mete yo kèlke pa, yo met dwòg, epi yo kenbe l, yo kidnape l. Ou menm ki jèn gason, ou pa ka fè yon mèrd. Ou Okay, ou jèn gason, ou al etidye an Sòbòn, tankou ti Stevenson, ou tounen Okay, li p ap ka jwenn djòb. Yon nèg la al etidye Larisi, l al etidye Lèzetazini, li tou rete paske tounen l tounen Okay, li p ap ka jwenn anyen. Tounen l tounen Aken, gon pakèt ti dilè dwòg, gon pakèt ti nèg, li tounen Benè, Kotdefè, dwòg dilè gentan pran zòn nan nèt. Èske w konprann? Pa gen anyen ke yo menm, yon nèg, epi tou lè yon nèg al lekòl, e pa pou viv nan limyè yon jou, se pa pou wè limyè 24 sou 24 devan zye w. Lè w al lekòl, e pa yon lè, lè w kouche sou kabann, si w vle pran masaj sou kabann ou pou w bèl alèz. Lè w al lekòl, e pa pou w ap woule yon bèl machin. Lè w al lekòl, e pa pou w ap vwayaje patou dan lemond, al pran fòmasyon, apre sa al itil peyi w. Lè w al lekòl, e pa wè w konstwi fanmi w, e w ap byen viv, ou ka manje san w gade dèyè, san gad vwazen an, pou vwazen an ka manje tou. E pa pou sa w al lekòl. Men lè w fin al, w al fin al lekòl, tout sa yo di w fò w fè l. Epi lè w gade w kanpe, ou wè kòmsi se nèg dwòg dilè yo k ap mennen. Èske w konprann? Ou on ti jan fristre, ou on ti jan enève, ou on ti jan erije tèt ou an Morvan John Colem pou w ap denonse kowonpi. Ou gen yon peyi, pa gen aksè a lenfòmasyon. Lwa ki pou pèmèt ou jwenn enfòmasyon, li nan palman, yon pakèt depite kokorat pase, yo pa itil peyi a anyen. Èske w konprann? Yo pa al sou lwa sa a. Paske yo pa vle w gen enfòmasyon. Yo vle l ret konsa, apre yo se yo, apre yo, e sa yo vle fè. Ou vini, ou gon yon seri de nèg sektè prive ki kidnape yon seri de ti yon seri de ti fo politisyen anndan palman an. Lè w gade ou pran nèg tankou Benoît Laguerre. Ou pran nèg tankou Gandhi Dorfeuille. Nèg sa e nèg sid peyi a. M panse moun Radyo Tele Karamèl yo ap tande nou la sid peyi a. Lè w gade, ou wè gon seri de lwa k anndan palman, depi yo pral mete yo an òd di jou pou vote, tout nèg sa yo soti. Kisa k genyen Renold Dib? Renold Dib yo pou m pa di youn nan nèg ki pi rich nan peyi a a lè aktyèl oubyen yon nèg k ap rele Jovenel Ti Zo. Yon nèg k ap rele Jovenel Ti Zo, sa vle di ou wè e li k prezidan. Li pa rele misye prezidan, li rele l Ti Zo. Konprann? Nèg bon gou a, nèg Apollo k ap vann Mercedes Benz a tout ti jounalis kowonpi yo, e nan men li achte Mercedes Benz yo. E BMW tout bagay. Ebyen, ou wè misye, ti depite andeyò yo, nèg tankou Gandhi Dorfeuille, Benoît Laguerre yo, Obas, ti depite k rele Obas la, li ba yo yon seri de pil sak diri, e via BMPAD osi. Li ba yo yon pakèt sak diri, avèk yon pakèt vye moto, li fè yo al bay popilasyon nan peyi yo vye grenn moto, vye abitan vye grenn moto avèk vye sak diri, epi l fè nèg yo pa vote yon seri de lwa ki te ka itil la repiblik a lavni. Men le pwoblèm se ke nou pa gen jounalis nan peyi a. Nou gen yon seri de jounalis, se yon pakèt ti restavèk yo ye, se yon seri de pòtè de mesaj palè nasyonal yo ye, se de pòtè de mesaj primati yo ye, oubyen se de pòtè de mesaj de jèn tankou, de kowonpi nan klas posedant lan. Se sa li ye. Yo pa ka denonse anyen, yo toujou ap bagay. Ou wè avantyè, avantyè nan gwoup Karayib FM nan, tankou gwoup jounalis, gwoup zanmi k nan gwoup Karayib FM nan. Yo di jan misye pale, m la pou m swiv kòman bagay sa ap soti nan palè jistis de Montréal. Yo chita la, yo fè foto Morvan John Colem, oh, yo mare l. Yo met, lè gade m gade m sou Facebook, m wè yo mare m sou Facebook, epi m wè yo met lapolis de Montréal mare Morvan John Colem. Gade yon peyi mesye. Bon! Lajenès te m di nou yon bagay pou nou konprann. Gon seri de nèg nou wè k ap pale nan peyi a ki trè popilè. Fò nou aprann pa tande yo. Fò nou aprann sa. Pi fò nèg nan peyi Dayiti nou wè k popilè, se kòb l ap manje swa pou pouvwa oubyen yon lòt nèg ki pa renmen Ayiti. Anpil nan yo. Paske nèg, pa janm gen nèg ki popilè nan peyi sa a epi k ap pale laverite, ki kanpe anfas bandi nan peyi sa a pou pale laverite. Okipe pye tout nèg nou wè k popilè nan peyi Dayiti, se manipile y ap bat pou yo manipile lespri nou, swa atravè rezo sosyo yo oubyen nan mikwo nan peyi a. Paske se yon pakèt souflantchou nou gen nan peyi a. Paske yon peyi pa ka ap mache mal konsa pou de twa ti grenn jounalis pa ka met tèt ansanm pou yo sove la repiblik. Sa pa gen manti ladan. Semèn sa ou wè e nèg tankou Guerrier Henry, mwen renmen site non nèg mwen menm, m toujou di yon nèg sa. Ou wè l ap pale, l ap di w ke Jovenel Moïse finanse Moïse Jean Charles avèk lòt patnè, bon, m pa konn si l te di lòt patnè Kafou a, patnè bòlèt la. Men Moïse Jean Charles, pou mwen menm se yon kreten politik. Pou mwen menm, m pa wè vrèman misye konprann sa k rele politik la tout bon vre. Pou mwen menm. Pase mwen m wè se yon nèg ki ka manipile nenpòt kò, nenpòt lè. Èske w konprann? Se vre li gen dwa moutre l de goch, yon seri de bagay. Men m wè se yon nèg tou, yo ka pyeje a la segond. Premyèman, yon nèg tankou Moïse Jean Charles, yo voye Daly Valet vin nan gwoup politik li, li jete yon pakèt nèg ki te ka itil li, li pran Daly Valet, li met nan, li met responsab nan bagay eleksyon l. E Daly Valet c'est un joueur de boulos, c'est un joueur de la classe possédante. Èske w konprann? Oubyen m ka rele misye yon ti boujwa nwa. Yo pran ou, ou pa ka di w nan mas, w ap fè yon mouvman de goch. Èske w konprann? Ou pral nan eleksyon, w al pran Daly Valet ou bay responsab. Dezyèmman, yo enfiltre misye, yo lage yon Mathias Pierre anndan l ankò. Li pa, misye pa konprann sa k rele kominikasyon politik, la stratégie politique, misye pa t konprann li. Èske w konprann? E tout nèg ki fè bagay sa yo, se dèzòm tankou Sola yo. Nèg Sola yo, se estratèj yo ye nan sa ki a trè a la politik. Èske w konprann? Yo enfiltre misye, yo voye yon seri de bagay sou misye. E Moïse Jean Charles li menm a lè aktyèl, bon m pa ka di depi ke Jovenel Moïse moute a se lidè politik nan peyi Dayiti ki plis popilè. M ka di ki plis popilè. Èske w konprann? Men, misye pa fè kominikasyon politik pou mwen menm. De sa yo di l te etidye Kiba, men m pa wè misye estratèj vre. Misye se youn nan nèg ki pral pase pi mal la a, si l pa met grif li deyò, si l pa rekrite de jèn gason, jèn fanm o nivo de syanzimèn ki etidye kominikasyon pou antoure l. Si l toujou ap antoure l pa ti on pakèt ti bagay ki pa menm konprann sa k politik menm, ap fè bri sou rezo sosyo. Okipe w. Si misye pa al chèche de estratèj ki konprann sa k rele kominikasyon, al nan syanzimèn al chèche etidyan yo, al chèche moun ki fini vin ede l, l ap ret la, y ap fin avè l. Misye pral wè lè eleksyon pral kòmanse, moun y ap gen plis dout sou li, l ap rele Moïse Jean Charles. W ap wè lajenès di w misye gen twòp dout sou li, afè vote misye a, p ap gen bagay konsa. Si misye pa kreten. Paske kout kou sa w wè Guerrier Henry fè sou misye la, se anvwaye, se son, Guerrier Henry c'est un joueur, c'est un journaliste envoyé pa Palè Nasyonal. Paske dayè misye se ap travay a PHTK. Èske w konprann? Misye vini, etan done l gon kòd dekout solid, li vini la pou l antere Moïse Jean Charles a la segonn. E! Sa l fè a, e pa bagay ki pa fabrike kèlke pa. Li fabrike nan laboratwa kominikasyon e Palè Nasyonal oubyen PHTK. Depi ou vini ou met dout sa nan tèt moun yo, di ke se Jovenel Moïse k ap fè, misye ap bagay pou Jovenel Moïse, Jovenel Moïse di l l ap fè l prezidan, la ou gentan poze dout ou sou misye. Pou di, oh, Jovenel Moïse te, li se te, misye a Jovenel Moïse te zanmi vre, Jovenel Moïse te nan kabinè l vre wi. Men kounye a la, si se yon nèg tankou Yves Nèg te di l, li t ap gon kredibilite. Kounye a la, si se yon lòt nèg ki plizoumwen kredib nan sosyete a, t ap gon, e sa misye di a, yo t ap pran l pou aki. Men lè se yon nèg tankou Guerrier Henry, pitit Lamòt, ki vin fè yon deklarasyon, ou oblije pran l, ou rejte l de revè de men, menm si l ta laverite. Èske w konprann? Kounye a la, chinwa yo gen pou al travay pou vin jwenn prèv. Epi kounye a la, si se tout bon vre, epi yo, donk nèg ki rele Moïse Jean Charles la, li tou fini sou tèren politik peyi a.